Ayiti se yon peyi beni. Eta Ayiti ye la, pou jan Ayiti ye la, Ayiti se yon peyi beni. Ann fè yon ti istwa non. Ayiti ajenou devan le trône, se yon pozisyon pou nou mennen konba. Pran ti chèz ba w, tout Ayisyen konsekan, tout kretyen, ann tande sa k pral di la. Lè yo di Ayiti se yon peyi beni, ou pral konnen pou ki rezon. Ann ale nan pawòl Bondye, kisa pawòl Bondye di? A Izrayèl pawòl Bondye di konsa, Tout moun ki beni Izrayèl, m ap beni l. Tout moun ki modi Izrayèl, m ap modi l. Sa sa vle di? Gen yon benediksyon ki rezève, ki kache. Ou pral konn poukisa. Tande byen, kisa istwa a te di. Ou pral konnen ke Ayiti se yon peyi beni. M vle w tande, swiv videyo sa jiska lafen pou konprann e pou konprann ou menm antanke Ayisyen ki pozisyon w dwe pran. Men ki pozisyon m dwe pran menm? Jan bagay sa prale la, tande byen. Sa n ap viv la pa enpeche Bondye fè sa l vle fè pou Ayiti a. Sa n ap viv la pa enpeche Bondye rive kote l vle rive ak Ayiti a. Sa n ap fè la, sa n ap viv la, li pa enpeche plan Bondye akonpli sou Ayiti. Tande byen. Premye remak nou dwe fè, ann gade pou n wè Ayiti tankou Izrayèl. Ayiti ap dispèse, Ayisyen prale pasi pala san yo pa konn kote yo prale. Yo kite kay yo, yo kite fanmi yo, yo nan tout kwen peyi a. Yo tankou yon pyebwa k ap pèdi fèy! E tande byen sa Bib la pral di. Izrayelit yo te pèsekite anpil, yo te viv anpil moman difisil, yo touye yo pa pil e pa pakèt, yo kite peyi yo, kite tè yo, anpil traka, anpil pwoblèm. Men gen yon pawòl ki te fèt, gen yon pwomès ki te fèt, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur. Ebyen, Ayiti osi, piske l patisipe nan benediksyon Izrayèl la. Tande byen, tande byen, lè yo di Ayiti se yon peyi beni pou ka konprann byen, ou menm ki Ayisyen, ou gen yon eritaj ke w dwe reklame. Reklame eritaj pa w la. Mwen vle pran eritaj pa m nan. Eritaj pa m nan, se ki sa l ye menm? Kominote entènasyonal la ap trete n pou ti pèp. Jan yo fè politik la, jan yo fè diplomasi a, yo fè n konprann nou se yon ti pèp. Men tande sa m pral di w la. Boujwa peyi n, politisyen peyi n, mas pèp peyi n, lajenès peyi n, yo tout admèt ke n se yon ti pèp. Men tande sa, tande sa, Ayiti pa yon ti pèp. Ayisyen se yon gran pèp. Poukisa? Ban m al fè yon ti istwa avè w pou m fè w konprann reyalite sa. Mete sa nan kran ou e pa janm bliye sa, tout Ayisyen, lajenès ann Ayiti, boujwa ann Ayiti, blan ann Ayiti, kominote entènasyonal la, kèlkanswa peyi a, m vle nou tande mesaj sa. Izrayèl te gen pou l renèt, e pou Izrayèl te renèt, fòk te gen yon gran pèp ki te dwe vote. Loni reyini, yo fè yon vòt. Ban m di w sa te pase nan vòt sa, le 14 me 1948. Ayiti se youn nan peyi ki te pèmèt ke Izrayèl vin yon gran pèp. Ayiti se yon gran pèp, li kontribye pou pèp vin pèp, e se sa k fè nou pa ka pran Ayiti pou ti pèp. Tande sa byen m pral di nou la. Gon pwofesi ki te fèt, moun ki te beni Izrayèl la, l ap beni, moun ki te modi Izrayèl la ap modi. Ayiti pa t modi Izrayèl, men l te beni Izrayèl. Se pou sa m vle w konprann. Mwen vle tout Ayisyen nan 9 depateman kanpe pou n bay ochan pou tèt yo. Ayiti se yon gran pèp, li kontribye pou fè pèp vin pèp. Tande sa, Ayiti se yon gran pèp, li kontribye pou l fè pèp vin pèp. Ayiti se yon gran pèp, li kontribye pou fè pèp vin pèp. E se sa k fè, nan 9 depateman peyi a, nou vle kantik sa chante, nou vle memwa sa ale, rekonsilyasyon sa fòk li fèt. Rèv la fòk li eklate, paske Bondye gon plan sou Ayiti. E moman rive. Kominote entènasyonal ou mèt pa t vle, moman rive. Politisyen peyi m ou mèt pa t vle, moman rive. Boujwa peyi m ou mèt sote ponpe, moman rive. Jèn gason, jèn gason, jèn fi nan peyi sa, degaje nou, rekonsilye tèt nou paske moman rive pou Ayiti yon ti pèp. Gade, ban m di w sa, tande sa byen m pral di w la, Ayiti se yon gran pèp, li kontribye pou fè pèp vin pèp. E ban m di w sa byen, si w pa vle kontribye w ap wè l, si w pa kwè l kanmenm w ap wè l paske se pwofesi sa ki akonpli. Tande! Ban m bese tempo a. Ayiti se yon gran peyi. Ayiti se yon gran pèp. Ayiti se yon rezilyans. Nou se premye pèp nwa ki fè konnen ke pa gen esklav, pa gen lib, tout moun se moun, tout moun egal. Se vre, tande yo, tande sa yo di nou, tande sa yo di nou, libète, egalite se deviz nou. Tande byen wi, tande byen wi, men an verite pou nou egal fòk nou lib. E se sa fè mouvman rèv la li dwe kòmanse. Ayiti dwe libere, Ayiti dwe libere. Ban m di w konsa, Ayiti vote, Ayiti se sèl peyi ki kanpe pou di non, pèp Bondye a, pèp Bondye a, Izrayèl. Apa, Bib lan te di sa, Bib lan te di sa, Izrayèl gen pou l tounen e l ap pran teritwa l, e lòske l pran teritwa l, se konsa l ap mache sou tout ènmi yo. Ban m di w konsa, ban m di w konsa, pwofesi sa sou Ayiti. Ayiti gen pou l kanpe, e tout sa k kanpe anfas Ayiti, tout sa k kanpe anfas Ayisyen, nou gen pou n pase sou fyèl yo, n ap fè bouldozè a pase sou yo. Mwen bese tempo a. s on reyalite, s on reyalite. Tout Ayisyen, m vle w pataje mesaj sa. Pataje odyo sa. Pa gade sou kalite imaj la, pa gade sou kalite montaj la, men gade sou kalite kontni an. Kontni an rich, tande. Kontni an rich, pataje l, fè zanmi w konn sa, pataje l sou tout gwoup. Ayiti, Ayiti gen pou l renèt. Si Izrayèl te renèt, Ayiti ap renèt. Amèn. Ayiti ap renèt. Paske n te fè yon envestisman. E kèlkanswa moun ki envesti gen retou sou envestisman. Ayiti te envesti pou vote pou fè Izrayèl sa l ye la jounen jodi a. Bondye pran glwa nan sa. Bondye pran plezi nan sa. E sa fè amèn wi. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Ayiti beni. Ayiti s on peyi beni. Se kontni mesaj pa m nan m ap ba w. Ayiti s on peyi beni. Si w pa kwè l, m fè w kwè l, ou mèt kwè l, mete l nan crâne ou, Ayiti s on peyi beni. Jan w wè l ye la, Ayiti s on peyi beni. Paske n te fè yon envestisman e gade se moman, lè a rive, nan detrès nou, pandan yo panse n ap plonje, n ap efondre, pandan yo fè tout plan, pandan yo fè tout konplo pou n fini la, pandan yo fè tout plan pou n fini. O! Men Bondye gon plan, e plan sa se benediksyon Izrayèl la n reklame, e tout òm de Dye, tout moun ki kwè, tout moun ki konn istwa, tout moun ki konnen sa sa vle di lòske w envesti. Ayiti te envesti jodi a pou fè Izrayèl sa l ye la. E jodi a, gade, menm Izrayèl fè l tande mesaj sa. Fè mesaj sa rive jwenn Izrayelit yo. Fè mesaj sa rive jwenn premye minis Izrayèl la. Di l konsa, al nan istwa, al nan anal la, al gade sa k te fèt an 1948. Al gade dènye vòt ki te dwe fèt la, swa pou Izrayèl tounen yon nasyon, swa pou l pa tounen yon nasyon. Ayiti te di wi, Ayiti te dakò. E jodi a, Izrayèl sa l ye la, se gras avèk Ayisyen, òm konsekan ki te vote pou fè Izrayèl sa l ye la. E jodi a, nou dwe benefisye de pwofesi sa. Moun ki beni Izrayèl, l ap beni. Moun ki modi Izrayèl, l ap modi, di Letènèl dèzame. Ayiti dwe beni. Ayiti dwe jwi benediksyon sa. O non de Jezi, tout òm de Dye, tout fanm de Dye konsekant konprann, tout moun ki kwè nan istwa, kanpe pou n di wi, Ayiti dwe beni. E met tèt nou ansanm. Ann rejte tout sa yo mete nan panse nou pou fè n konnen n s on ti pèp. Nou s on gran pèp. Nou s on gran pèp. Sa k ap pase la, wi, n s on ti pèp, daprè sa k ap pase la. Men daprè sa k te pase, hey, hey, tande, tande, daprè sa k te pase, amèn, daprè sa k te pase, Ayiti s on gran pèp. E se poutèt sa, m vle tout jèn gason ann Ayiti, m vle tout jèn fi ann Ayiti kanpe, tout timoun ann Ayiti kanpe, tout granmoun ann Ayiti kanpe, tout kouch nan sosyete a kanpe, tout 9 depateman, 132 komin, 41 awondisman, m vle nou kanpe, m vle n kanpe, met tèt nou ansanm pou n reklame benediksyon sa. Espirityèlman palan, legliz pran l pou Ayiti. Espirityèlman palan, legliz kanpe, legliz sezi l. Lèzòm de Dye kanpe, yo sezi l. E nou menm ti pèp la, degaje nou, met tèt nou ansanm nan geto a, met tèt nou ansanm. Politisyen, nèg nan pouvwa yo, met tèt nou ansanm. Sa k pa vle tande m di nou sa wi, bouldozè a pral pase sou nou. Oh, amèn. Sa k pa vle bouldozè a pral pase sou nou. Boujwa w pa vle bouldozè a pase sou ou. Kominote entènasyonal ou pa vle bouldozè a pase sou ou. Amèn wi, nèg ki nan politik yo, nou pa vle bouldozè a pase sou nou. Jèn gason ka zam yo, ban m di nou sa, nou pa vle bouldozè a pase sou nou. Kèlkanswa moun ki kanpe kont pwofesi sa pou enpeche l akonpli, m di w bouldozè a pase sou ou. Paske Ayiti se yon gran nasyon, Ayiti se yon gran pèp, se yon pèp ki envesti pou fè pèp vin pèp. Nou pa ka yon ti pèp, yo pran n pou ti pèp, yo vle fè n kwè n se ti pèp, paske n te fè revolisyon, paske n te fè, nou te bay libète, nou te bay yon mesaj.